Salut zanmi m, kòman nou ye? Ebyen jodi a zanmi m mwen vin fè w konnen e anpil bagay k ap pase sitou nan wout Meksik la. Wout kote Ayisyen yo ap travèse pou yo ta wè pou yo ta rive Meksik pou yo ta antre Ozetazini. Ebyen zanmi m, mwen pral pale w de sa k ap pase nan wout la kòman ke bagay yo vin dejenere pou le moman. Ebyen zanmi m anvan ke m kòmanse pale e m ap di w ke pa bliye rann nou yon ti sèvis. Si w potko abòne avèk chanèl nou an, ebyen fè sa pou nou kounye la silvouplè. E pa bliye aktive ti klòch la pou ou kapab jwenn tout videyo ke nou lage. E ankò zanmi m pa bliye ba nou yon like e fè kòmantè si ke ou santi ke ou vle pale avèk nou. Ebyen zanmi m, mwen vini pou m ka esplike w dirèkteman sa k ap pase nan wout Meksik la. Ebyen zanmi m, nou rankontre 2 tip de pwoblèm nan wout sa. Ebyen ki tip de pwoblèm yo ye zanmi m? Premye pwoblèm nou te rankontre se nan semèn dènyè la, se Ayisyen yo ki rete Kolonbi, kote ke gouvènman Kolonbi a mete yo, kòm si n ta di fèmen yo nan peyi a, yo pa kapab deplase, yo pa kapab pran taksi e yo pa kapab pran bis paske ni yon taksis, ni yon chofè bis pa vle pote Ayisyen. Ebyen zanmi m mwen pa konnen ki sa k pase, mwen toujou di nou sa, men sèlman mwen pa konnen ki desizyon, èske se lwa gouvèneman oubyen se lwa pèp la. Ebyen ok zanmi m, mwen vin plis pale w de sa k ap pase Meksik. Ebyen zanmi m, lòt pati Meksik la li menm, e sa ki rive? E Meksiken yo kòmanse pale anpil, yo di ke gen twòp imigran nan peyi a. Sitou yo pale plis de Ayisyen, kote ke yo di Ayisyen yo ap fè anpil dezòd Meksik. Ebyen zanmi m, yo di ke kote semèn nan la, Ayisyen t ap fè anpil manifestasyon Meksik, mwen pa konnen si de kisa y ap manifeste, men sèlman ke yo t ap fè anpil manifestasyon. Ebyen zanmi m, e sa yo tout dezòd ke Ayisyen yo ap fè Meksik, ebyen li lakoz anpil pwoblèm pou lòt Ayisyen k ap pral Meksik nan moman an la. Paske zanmi m, bagay yo pa dous. Kote Meksiken, Meksikèn yo ap reklame, y ap fè anpil reklamasyon de Ayisyen. Yo di ke kote Ayisyen yo ap tann radòt nenpòt kote. E ankò Ayisyen yo fè seri de bagay ki pa fezab sou plas yo. E zanmi m, bagay yo pa fasil. Ebyen Meksiken yo kòmanse fè anpil pale anpil. Yo di ke yo pa dakò pou etranje nan peyi a ap fè seri de bagay. Zanmi m. Ebyen, Ayisyen yo t ap manifeste, mwen pa t konnen poukisa. Ebyen, tout manifestasyon Ayisyen yo t ap fè a, ebyen, lakoz anpil pwoblèm pou Ayisyen k ap pral nan wout la nan moman sa. Paske zanmi m, tout sa ke ou fè, pa bliye ke w ap peye konsekans lan. Ebyen, zanmi m, mwen vin di ke ou menm ki gen ide pran wout la nan moman sa la, pa bliye, fè yon ti reflechi. Fè yon ti reflechi e toujou akonpanye nou sou chanèl nou pou kapab gen kontwòl wout la egzakteman sa k ap pase e sa ki p ap pase. Ok zanmi m, paske se travay sa ke n ap fè, se travay sa nou toujou pote pou ou. Nou menm la nou la pou nou enfòme w de tout sa k ap pase nan mond lan zanmi m. Ebyen zanmi m, pou kapab ankouraje travay nou an, e pa bliye toujou abòne avèk chanèl nou an e toujou pataje pou nou silvouplè. Pataje videyo yo pou kapab rann nou e travay plis pou ou zanmi m. Paske se sa ke n ap fè, se n ap pote bòn nouvèl pou ou, epi pou kapab toujou rete enfòme de tout sa k ap pase. Ebyen zanmi m, se menm bagay la, bagay sa yo pa fasil nan Meksik, Ayisyen yo, Ayisyen yo tout kote yo pase yo toujou kite tras, se konsa ke yo toujou di l. Bon zanmi m, mwen pa vini rete anpil pou m di w pil bagay, se plis sa ke mwen te vin di w zanmi m, mwen vin enfòme w ke Meksik, bagay yo pa pral fasil pou Ayisyen ki pral antre Meksik nan moman sa. Paske gen twòp dezòd Ayisyen ki Meksik yo ap fè Meksik. Ebyen zanmi m ou menm ki gen ide pou pran wout la pou m di w sa ankò, ebyen m ap di w ke met tèt ou a sa plas e pa kouri fè sa ki pa sa. Paske ou ka ale pou rive ebyen ou tonbe nan tou. Ebyen zanmi m, Ayisyen yo pa fè bagay byen Meksik ditou ditou. Ebyen zanmi m, yo fè tout sa y ap fè a, yo pa janm panse si lòt frè yo ak sè yo ki dèyè ki vle vini yo, si sa ap pote yon move bagay pou yo. Men yo pa panse avèk sa, ebyen yo fè, yo kontinye ap fè seri de sa k pa sa, anpil bagay ki pa sa Meksik. Ebyen zanmi m, se sèl sa m te vin di w, se de sa ke mwen te vin pale, ebyen m ap toujou di w ke toujou rete enfòme avèk nou pou kapab konnen plis sa k ap pase. Ok zanmi m, ebyen zanmi m, rete la pou pwochèn videyo. Ok zanmi m.